Jodi a, pandan konpatriyòt nou yo an difikilte, yo bezwen rantre lakay yo, yo pa gen mwayen pou yo antre lakay yo, yo pa ka peye avyon pou yo antre lakay yo. Enben, Madam Ricard Pierre, ki se minis planifikasyon peyi Dayiti, gagote 500 milyon de goud pandan peryòd Pak la. Pa gen pèsonn ki konn kisa Madam Ricard Pierre regle a 500 milyon de goud sa. Pa gen pèsonn ki konnen ki kote Madam Ricard Pierre, minis planifikasyon peyi Dayiti a, li pase avèk 500 milyon de goud sa. Jodi a m vin di pèp ayisyen, èske n ap kite sitiyasyon sa kangrennen pi rèd nan nou menm? Èske n ap rete bra kwaze? Èske n ap rete kòm obsèvatè? Epi pou n kite vagabon, vagabond fini avè nou, detwi nou, epi pou bout tè sa ke Lèzetazini bezwen pran pou l piye richès lan, pou l richès nou yo, pou l fè l. Jodi a m vin mande pèp ayisyen pou nou leve kanpe. Moun nan sid, moun nan gran sid yo, gran sid, leve kanpe. Moun nan nò, nou wè nou kòmanse gen difikilte pou nou pase. Yo kòmanse ap kidnape bis ki prale nan nò. Moun Kwadèboukè yo, moun Fontamara Matisan yo, ann leve kanpe pou pita pa pi tris pou nou. Ann leve kanpe pou n pa di si n te konnen. Paske jodi a la, peyi a pa ka rete nan sa l ye la a. Madam Ricard Pierre, ki t ap soulve peyi a, li menm avèk legliz, legliz an jeneral, yo te di prezidan Jovenel Moïse gon atik nan nouvèl konstitisyon an ki valorize masisi ak madivin. Enben, jodi a nou wè se Madam Ricard Pierre ki siyen akò, ki valide, ki otorize masisi a madivin ka marye nan peyi Dayiti. E menm Madam Ricard Pierre sa a ki te kanpe avèk legliz katolik, ki te bloke peyi Dayiti, ki t ap fè manifestasyon tout kote kont prezidan Jovenel Moïse, ki pa t janm genyen yon atik nan nouvèl konstitisyon te pale de valorizasyon masisi ak madivin nan peyi a. Enben, jodi a nou wè Ricard Pierre bay lòd, li bay lòd, li siyen akò masisi madivin li, kote anbasad Etazini nan peyi Dayiti monte drapo masisi madivin li nan figi pèp ayisyen. Pèp ayisyen, m pral gade si n ap rete konsa. M ap gade si nou p ap bay moun sa yo repons. M ap gade si nou p ap bay moun sa yo monnen pyès yo pou pita pa pi tris pou nou. Mèsi laprès. Non pa m se Mèt Macé Amaral, prezidan Kowalisyon pou Libere Militan, Colim.